Dezole pou reta, gen anpil moun ki ka panse se pou fanatik yo, 'cause fanatik yo mande m pou m pwodui plis, pou m lage plis pwojè pou yo. But, dezole pou reta plis pou mwen menm, li se yon dedikas pou Mazi pèsonèlman, pou de lè kòmsi m te aksepte mwens ke sa m te merite. Se yon varyete de tou lè de. W ap jwenn ni anglè, ni kreyòl sou track yo, so ret branche, m panse n ap renmen melanj lan. Nou jwenn yon pakèt bèl atis k ap featuring sou EP a. Nou gen Nina For Your Soul, nou gen Garcy, avèk Young Ticket ki se yon producer tou k ap travay rèd rèd nan mache a. Ah! Ah! Bon, tout e pou mwen, m panse m renmen yo tout, menm jan, menm jan, yo tout gen istwa pa yo. E tout sinifye yon moman nan lavi m, so m panse ke tout se yon diferan mood. M p ap fòseman di bagay ki rive m, men m santi ke mizik se meyè fason ke m ka eksprime tèt mwen. So, nenpòt sa m santi, m ka mete l nan yon mizik, m fè yon melodi avè l, e, you know, sa se sa ki rele kreye art, you know. M panse ke, non, m ret kwè ke m grandi anpil, so m fyè deja pou m wè kote m te kòmanse e sa m ka vin remèt la, se 7 mizik sou yon EP, so m pa ka tann pou m pataje avèk fanatik yo, so pou mwen m gentan satisfè deja, m fyè de tèt mwen. Wi, n ap lage l 19 out, ki reprezante yon fèt yon kouzen m ki unfortunately pa avè nou ankò. So, se pou li n ap fè sa.